Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Yon prekosyon enpòtan pou moun k ap fè deklarasyon Imposto de Renda yo. Anpil moun kapab raple yo ke nan kòmansman mwa a n te fè yon videyo pou n te di men kiyès ki gen obligasyon fè deklarasyon Imposto de Renda, men pou ki moun tou ke li opsyonèl e n te bay anpil lòt detay de Imposto de Renda. Si tout fwa ou te rate videyo sa, n ap konseye w al regade l ankò si tout fwa w ta anvi genyen enfòmasyon yo. Men gen yon presizyon ke nou pa t pote, paske sa pa t pase nan lide nan moman an, men pandan semèn nan, yon zanmi ki nan sitiyasyon an, li ekri nou, n ap di l mèsi dèske l te pataje enfòmasyon an ansanm avèk nou, fè nou sonje pou ke nou vin fè videyo sa e ba w enfòmasyon an. Ane pase 2021 an, anpil moun te resevwa Auxílio Emergencial, kòb ke gouvènman Brezil lan t ap bay lan. Gen de moun ki te resevwa 600 reais pa mwa, gen moun ki te resevwa 300 reais pa mwa pandan yon kantite mwa, pandan tout kòb ke gouvènman an t ap bay yo. Si ou te yon moun ki te resevwa kòb, gen yon atansyon spesyal ke ou dwe genyen si w ap fè deklarasyon enpo sur le revenu, si w ap fè Imposto de Renda. Pa bliye, yonn nan kritè ke gouvènman an te bay pou ke yo te bay kòb sa, fòk moun nan li t ap rantre, depandaman de kòman konfigirasyon fanmi l ye, si tout fwa moun sa se li menm sèlman ki nan fanmi oubyen plizyè moun nan fanmi an, pa dwe gen yon renda familial ki depase mwatye salè minimòm nan epòk la, oubyen moun sa pa dwe gen yon salè mansyèl ki depase 3 salè minimòm. N ap pale de renda familial. Si tout fwa ou menm ou te pran kòb sa e ou te deklare ke ou pa t fè kòb sa ane pase, nan deklarasyon enpo sur le revenu w ap fè kounya a, ou deklare ke w ap fè yon kantite kòb ki plis ke minimòm yo te mande an, se si ke yo pral mande w pou ke ou retounen yon pati oubyen pou retounen tout kòb ke ou te resevwa. Donk jodi an, si tout fwa ou pral fè deklarasyon Imposto de Renda, si tout fwa ou te resevwa Auxílio Emergencial avèk dokiman ki nan men w yo, pale ansanm avèk moun ki pral fè deklarasyon an pou ou an, si se yon kontab, si se yon lòt biwo w al bay fè l, pou ke yo verifye daprè sitiyasyon w lan, èske si ou fè deklarasyon sa, èske ou pral genyen pou remèt kòb ke yo te ba ou nan Auxílio Emergencial lan. E m pa ka vrèman vin di w men nan ki sitiyasyon w ap remèt li, men nan ki sitiyasyon w ap remèt li, paske se yon kalkil ki yon ti jan konplèks, fò ke ou genyen dokiman yo nan men w pou wè konbyen kòb ke w te fè an total nan ane ki sot pase a, konbyen kòb ke w te fè pa mwa, kiyès w ap deklare kòm dependente nan Imposto de Renda, si w se yon moun ki marye petèt èske w ap fè yon deklarasyon conjunta, sa vle di yon deklarasyon ansanm avèk konjwen w, se tout faktè sa yo ki kapab idantifye renda familial ke w te genyen pou ane pase an oubyen ki pral detèmine èske si ou te resevwa kòb sa nan men gouvènman, èske se yon kòb ke w pral genyen pou remèt. Li vrèman enpòtan ke ou fè atansyon avèk ti detay sa si w ap fè deklarasyon Imposto de Renda. Mèsi anpil, pa bliye non pa m se Jonas Amazan, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan lòt videyo.